Trayizon se pa yon erè, se yon chwa. M ap redi l ankò, yon moun twonpe w se pa yon erè, se yon chwa. Gen anpil moun anba kòmantè m k ap di, oh twonpri, moun nan ka fè yon erè etc. Non, non. Lè yon moun twonpe w, li ba w manti, di bagay sal dèyè do w, derespekte w, yo konn sa y ap fè a byen. Yo konnen byen, gen anpil moman lè y ap twonpe w, lè y ap trayi w, yo te ka panse avè w. Non, moun sa yo yo egoyis, y ap twonpe w, mennaj w ap twonpe w, l ap enjoy li. Èske w konprann? L ap pran plezi l avèk yon lòt moun. Èske w konprann? Li egoyis, li pa menm panse avè w, ou pa egziste pou li. Se yon chwa moun nan fè pou l twonpe w. Mennaj ou te ka di konsa, ann stop, m p ap twonpe entèl, m p ap fè sa ankò, m p ap kontinye, men l toujou kontinye fè l. Mennaj ou ap enjoy li, l ap dous, epitou ou oze vin anba yon videyo m pou ap di, Twonpe se yon erè. Moun nan pran yon piwili l mete l nan bouch li. Piwili an sòti l tonbe moun nan antre l anndan vajen l son erè. Se lè yo kenbe yo y ap vin wè pwèl je chèch. Se lè w kenbe yo, konsyans yo ap vin repwoche yo. Yo pral di dezole, padon, m son move moun, m pa t sipoze fè sa. Wi, ou son move moun. Ou gen rezon ou son move moun. Men se yon chwa ou te fè. Aksepte chwa ou son move moun epitou mwen menm m retire kò m nan bagay sa. Reveye w brother.